Touch mine. Touch mine. Atansyon, jete tout fake ou wè ki vle devye. Lè w gen nèg ou ap jere, nèg ou ap jere. Atansyon, jete tout fake ou wè ki vle devye ou. Lè m gen vi m ap jere, vi m ap jere. Ti nèg la tout koze w konn rakonte l. Enemi w ka vin pi bon zanmi w. Ti nèg la tout koze w konn rakonte l. Bon zanmi w ka devyen enemi w. Ti nèg la tout koze w konn rakonte l. Enemi w ka vin pi bon zanmi w. Nèg la tout koze w konn rakonte l. Bon zanmi w ka devyen enemi w. Ti nèg la tout koze w konn rakonte l. Enemi w ka vin pi bon zanmi w. Ti nèg la tout koze w konn rakonte l. Bon zanmi w ka devyen enemi w. Ti nèg la tout koze w konn rakonte l. Enemi w ka vin pi bon zanmi w. Nèg la tout koze w konn rakonte l. Bon zanmi w ka devyen enemi w. Pa kite moun ki vle fè nou tonbe. Pa kite moun k ap fè nou mache atè. Pa kite moun k ap fè nou kriye san rezon, anyen p ap janm mache. Pa kite moun Ayiti kanpe, menm lè Sendomeng ap maltrete w. Rete fanm vanyan, Ayiti, ou se mwen, mwen se ou. Atansyon! Nèg la tout koze w konn rakonte l. Enemi w ka vin pi bon zanmi w. Nèg la tout koze w. Afè pase. Yo, sa k pase w ba nan travay la yè? Ah, kote w soti granm maten sa menm? E sa bon zanmi wi frè, m pa wè w, m vin lakay ou. Ah, m renmen sa wi papa. Chita non papa. Monchè m renmen m renmen jan ou menm ou pase paske se sa konn zanmi m renmen sa wi papa. Men, ou konnen. Ki pwoblèm ou gen konsa menm ki fè w pa al travay menm? Granm maten sa menm pou al travay menm, soti tafya konsa menm. Ou pa gen pwoblèm non menn, ou gentan wè m soti tafya pa vre? Ok papa menm. Yo menm, pwoblèm mwen gen an menm shit menm. M poko ka pale l avè w kounya non menm, paske se yon bagay ki pase lontan menm. But menm chak fwa m panse avèk li banm pwoblèm menm. Men ou se zanmi m. Pwoblèm ou, se pwoblèm mwen. Si m ka deplase vin jis lakay ou pou m konn kisa k genyen, se paske w se zanmi m. Ya, m konprann frè, m konprann e m remèsye w, m renmen jès sa menn, m pa konn si w konprann menn. Men, jan m wè w ye a la menn, menm lè m ta anvi di w m pa t ap ka di w non, paske w santi tafya anpil menn. Ou panse m sou menn? M pa sou non, e sou koulè m ye wi menn. Ah, jan w ye a la m p ap ka di w, m ap kite l pou yon lòt jou menn, epi nou va pale menn, m ap di w sa yon lòt fwa nou kwaze menn. Enben ok, kòm ou pa vle di m pwoblèm ou, m prale. Enben pa gen pwoblèm non menn. Ok. Pa gen pwoblèm. M ap toujou disponib pou ou tande. Enben ok frè, sa ye. Ok, m renmen jès sa wi menn. Ale. Yo! An palan de sa papa, madanm ou di m ou toujou ap bat li papa. Ah, depi l pa poze l, m fèk kare bimen l. Enben, m ap vin wè l, m ap vin wè l an prizon. Kote Marcel la? Marc! Kote Marcel la? Cheri! Kote w te sot la? Gade, li kite tele a ouvri. Bon se la wi. Cheri, ou nan douch? Li genlè deyò, m al gade si l deyò. Nèg ou ap jere. Atansyon, je te toufe, kouwè ki vle devye ou. Lè m gen fi m ap jere, fi m ap jere. Ti nèg la tout koze konn rakonte l. Enemi ou ka vin pi bon zanmi. Ti nèg la tout koze konn rakonte l. Cheri, e pòt e de pòt la? Wi babe, m te chita la. M ap chèche w anndan m pa wè w. Sa w fè la? Chita cheri, m pa fè anyen non, m jis chita. E pa se kleren w ap bwè? E pa mwen cheri, se m te sonje alkòl epi pou m pase strès, e pa anyen. Granmaten sa w leve ou pa fè lòt bagay se bwè kleren? Babe, silvouplè. Ou konnen m pa renmen sa. Ann antre, m te prepare yon ti manje pou ou. Ok manman. Koze konn rakonte l. Enemi ou ka vin pi bon zanmi w. Ti nèg la tout koze konn rakonte l. Bon zanmi ou ka devni enemi. Gade sa pa m pa sou li menm. Gade eta l. Ou wè boutèy la, pa vre? Ou panse m sou? Ou menm ou pa ni bwè. Ou pa gen boutèy nan men w. Kal kote w fanm fout w on poto. E de yach ou ye? E pa kouran nou vin ranje. Ranje kouran nou fini. Bann vant 100. Sa ki kaka kleren sa sou yo? Yo men, kijan kaka kleren an fè konnen se fanm n ap tann la e nou gen 3 zèdtan kanpe la bay? Yo, Big Fam, ou pa konnen depi nèg la bwè kleren li gon lòt sans ki devlope lakay li tjou menm. Pwoblèm wi papa. Yo, Billy, jan te ba ou kòb ou a? Ki kote sa papa? Sa w konn misye fè? Misye ale lakay mwen kareman. Misye pran rad mwen li mete, li fèmen li al nan pwogram wi papa. Men kaka, sa k te rete atò. Li prete mont mwen, li mete l nan plan. Kounye a m ap mande l, li fout mwen sèl zoklo. Bon, men sa k te ret atò. Si w te ta fè yon kòl soti pou l bat ou, poukisa l pa t fè m sa? Atansyon, je te toufe, kouwè ki vle devye ou. Lè m gen fi m ap jere, fi m ap jere. Ti nèg la tout koze konn rakonte l. Enemi ou ka vin pi bon zanmi w. Ti nèg la tout koze konn rakonte l. Bon zanmi ou ka devyen enemi w. Ti nèg la tout koze konn rakonte l. Pa bwè, pa sou. Gadon kaka nèg sa pa janm pa bwè kleren pou sou. Hey, hey! Men ou pa janm pa pale kleren pou sou menm. Hey, hey! Son mal yo fè w pou mande blòdè prete rad. Hey, hey! Lè w konnen w dou yon tafyatè, ou pa poze l kesyon. Oh, oh, eskize m frè m, m panse w te sou frè m. Non, m pa sou. Kilè w ap ban m lajan m nan? Bon, cheri. Wi. M gen yon bagay pou m di w wi. Pale avè m non, wi. Sa k pase? Wi, aprè ensidan ki te fin pase sè m nan, li toujou rete twomatize. Pou sa, m t ap fè l vin abite avèk nou. Kisa w panse? Ah, m ap gentan rive sou ou, papa. Ban m pran kout kleren avè w non, papa. E zam rayi avè w la. Ou gen tout defo. Ou visye, ou renmen prete rad, epi lè w prete, ou pa vle remèt. Se yon lwa k fè w sa ou menm. Ah, ou pale twòp frè m. Ban m kleren an yon kou menm. E pa kleren sa w ap bwè a. Nèg ki pa ap achte kleren, toujou sou avan nèg k ap achte. Ou pa janm gen kòb. Ale papa, m a rele w m ba w kòb la frè m. Ya! Se toujou konsa. 7 mwa depi w ap rele m. Epi se mwen ki toujou sou. Oh, cheri, sa w pa t menm bezwen di m. E pa sè w? Dayè sè w la gentan fè yon pakèt tan an koma, bon si l ta vin la l t ap ankò mye pou ou. M pa wè ki pwoblèm pou w te oblije poze m kesyon sa cheri. Dayè se ou fanm kay. Hein? Sa w panse? Men cheri, ou konnen m pa gen pwoblèm ansanm avè w, babe. De tout fason, di m non, kilè sè w la konte vini la menm? Bon, li ta sipoze vini depi yè. Bon, ok cheri, pa gen pwoblèm. Pòt la byen gran pou li, se ou k konnen, e ou k fanm kay. Ok? Mèsi. Dakò cheri, pa gen pwoblèm babe. Yo men li pap fò sa, ou gwo nèg, ou ka goumen. An palan de mafya, men mafya ap vini kounya la. Oh mesye! Atche nèg yo fre mesye, sa gen la mesye, nou anfòm mesye. Se m renmen sa men, nèg yo fre men. Yo Billy men. Kaka kleren wi men. Se de kontrarye m la men. On dòmi m tap fout misye wi men. L ap byen bon pou ou, cheri. Paske depi aprè lanmò dezyèm pitit ou an, m wè w pa janm kontan nan kay sa. E si sè w la vini, l ap yon solisyon pou ou. Cheri, se pa pou dezyèm pitit lan mwen tris. Jodi an fè premye pitit nou an 18 an depi m pèdi l. Kè m p ap janm kontan tout tan m pa jwenn pitit gason m nan. Men cheri, papa m mouri. E se sèl li menm ki te ka fè nou jwenn pitit sa. Kote w panse w pral jwenn timoun sa? 18 an pa 18 jou. Mwen santi pitit mwen an la cheri. M ap chache yon anketè pou m peye l, pou l al chache kot granmoun nan ye. Ok baby, tout sa w vle mwen dakò, men sof ke sèl sa m konnen cheri, li difisil pou jwenn granmoun sa. Petèt, granmoun sa ka mouri. Cheri, sa m santi an, fòk ou ta manman pou ta santi l. Ok bebe, pa gen pwoblèm, sa w deside a m deside. Ebyen, ok. Pral lage kò m nan chanm nan la. Enben ok cheri, mwen nan salon an la, mwen fè yon ti gad tele, ok? Dakò cheri. Dakò cheri. Bon bouch. Bouch misye pa konn fè li mal chak minit li fè sa. Se pa mwen pale avè nou pa reponn nou mesye. Kòman sak pase mesye? Sanwont ou sanwont ou menm. Bon wap pale avè nou nou pa reponn. Veye mouda w ale si w te vle n reponn ou. Ou tap ba nou kòb nou man. Oh mesye jodi a pa jou m vre non mesye. Sa m gen avè nou mesye? Mesye nou pa ka fè l konsa pa bliye nan game nan mesye se nou ki frè m ki zantray mwen e nou patnè m mesye. Ou sanwont menm ou menm. Jèn gason pa jèn chen non menn. Wi, wi, ou fout sanwont vre. Ou gen pou wè dwèt dwè kaka kleren an wi, salopri. Ou cho ou menm, ou cho. Sa m te fè w la pa t ase? Ou sanwont vre wi menn. Ou fin prete mont nèg la, ou bat li met sou li, tankou ou menm. A frèt chen yo bat ou, oubyen kout chen yo ba ou? Mesye, poukisa n ap fè sa mesye? Poukisa n fè moun konsa mesye? Nou konnen se nou ki vye frè m, ki vye patnè m nan game nan mesye. Mèd pou ou, ou fin prete mont nèg la, ou bat li met sou li, epi ou prete djin mwen, ou fèmen l, epi w ap vin di nou se zanmi w. Yo men, jiskaprezan kote vakabon an ban m zoklo ap fè m mal wi yo. Yo mesye, m mande nou padon, m kwè sa p ap refèt ankò mesye. Mesye bon, m asepte wi mesye. Ey popo ale papa. Alo, bonswa. Se kiyès, silvouplè? Ah, ok. Kòman m ka ede w, silvouplè? Ah, ok. Ah, ben, ou mèt fè l. Ah, wè, n ap fè avèk tout anketè ki nan vil sa, brother. Ah. Sòf ke devan lajan m pa jwe non, men. Ah, men pa gen pwoblèm. Men dèk ou prè, jis fè m konnen. Ya. Pa gen pwoblèm. Tèt frèt. Tchao. Tonbe man. Antouka men gade depi tan dat sa men m ap tann misye, misye pa janm vin la non men. Li pa fè m mal tou. Apa w di l tonbe la. Bay misye sa bay gras. Kilè w ap ban m jins mwen a tout kòb mwen frè? Ah bon, yo, m ap gentan jere sa menm. Pawòl la bon wi baz. Pa okipe misye, li pa ka pa ban m kòb mwen. Se jere misye a la non menm, m gen yon chòdè k ap vin kote m kay la menm. Ah, ou sanwont vre menn. Aprè tout bagay nou fin di w la, ou tounen vin mande n kòb ankò? Tankou w menm. Lèt chen w bwè man. Oh. Men la o papa. Men 20 reyal. 20 reyal. Ah, ou bay misye kòb sa la vre. Li gen kè l lonje men li pran l. Mèsi mesye. Eskize m pou zoklo a. Ou ta dwe renmèt mwen zoklo a wi man. Ah, kite sa ou mwen ta ale papa. Gade ale magouyè a non. Alo Joel, kòman sa lage? Mwen pa lage w non sista, se ou ki lage m. Kòman w ye, kòman aktivite yo ye, anfòm? Ba anfòm. Ok. Nan wout mwen ye la wi. M resi deside m pa jwenn sè m ladan. Oh mwen kontan, mwen vrèman kontan cheri paske kounya w deside pou al viv avèk sè w la, m vrèman kontan. Ou konnen. Apre sa ban m nouvèl non, kòman ya ti jènòm nan w ap plede bay poto a. Gen lontan w pa ban m zen, ban m zen. Pitit, gen lontan vrèman wi, ou pa yon ti tèt zen nan menm pitit. Nèg sa, pou poto m konnen m bay nèg sa. Nèg sa gen pasyans anpil wi, still toujou ap ban m randevou wi sista, ou kwè? Si se mwen, m t ap fout remèt li zoklo a wi frè. An palan, freo, kisa fanm jwenn nan misye yo renmen l konsa? Fanm o yo. Ou ka kèk manti misye bay fanm yo man. Antoulèka Billy, genlè fanm lan pap vin ankò non papa. Nou gen katrèdtan kanpe la. Ah banm diw frèm manzè genlè pap vini vre non. Sa fè 3 poto manzè banm frè. Enben nap oblije lage pye nou papa. Ah pa gen ankò non tèt chaje. Enben ann lage nou frè na kraze baz. Ah ou konnen papa. Bon poukisa ou fè chichi konsa menm ou pa renmen l? Non madanm, non sista, se pa mwen pa renmen l non, ou konn mwen gen mennaj, m pap touye mennaj mwen a kèlkelanswa moun li ye a ok. Pa bon Joana ou gen mennaj? Zo bagay sa mwen gen an la lè ou di ou gen mennaj? Eyy manman, kontwole bouch ou, e pa de nèg mwen wap pale konsa, nèg dous mwen an, boul sik mwen an. Pa pale nèg mwen konsa ankò tande sèm nan. Shit man, jodi a pa chans mwen menm non men. Pito m antre lakay mwen men. Kisa? M ap kanpe la tann ou. Jodi a e dènye jou pou m kontre ak vagabon sa. Hey! Oh shit! Jodi a pa jou m vre non men. Byen jwenn, byen kontre. Jodi a m pap deplase la si w pa ban m iPhone nan. Shit mesye, jodi a pa jou m vre non men. W ap gentan konnen. Ou fin kouche m, ou di m w ap ban m yon iPhone, m rele w, m ekri w, ou epi tou w bloke m. Ou frekan anpil! Cheri m pa bloke w non, se telefòn mwen ki gen pwoblèm. Jis kite m ale, m pral kot patnè a pou m ka al dèyè telefòn nan pou ou. Tonnè kraze m jan, m pap deplase la si w pa ban m iPhone nan. Wi cheri, fè yon ti bagay dous pou mwen cheri. Jis telefòn nan m bay patnè a ranje l. Jis ban m chans la pou m al dèyè telefòn nan pou ou. Demen m ap pase ba w telefòn nan cheri. Demen? Si w jodi m demen. Demen bby. Bondye fè m konn baz ou a. Demen bonè m ap rive nan baz ou a. Kyèt, jodi a si m pa antre lakay mwen m ka mouri wi. Epi ok sista pa gen pwoblèm m ap pase wè w kay sè w la ok n a fin pale lòt bò ok dakò madanm. Ebyen ok madanm n ap pale dakò m rive devan kot sè m nan dakò m ap tann ou pou vin wè m n ap pale dakò tchaw. Yon vye nèg tou lèd, m tande l vye nèg. Bagay la tou long, pa menm gen prestans, m tande l nèg. Sa yon nèg sa ye la? Natacha frekan anpil wi. Natacha tou soti nan koma. Moun li pa jere pwoblèm li, se nan afè moun l ap foure bouch li. Cheri gen moun nan pòt la. Ok babe m tande wi. Sista kòman w ye cheri?